ye. Tout sektè atistik ak kiltirèl la mobilize pou senpozyòm sou endistri kreyatif ak kiltirèl ayisyen an ki ap fèt jou samdi 24 avril sou entènèt. Gwo konferans vityèl sa a ap fèt sou tèm Zèv atistik, motè chanjman sosyal. Telor Management Group, Makaya Foundation ak New Level Group Realty envite tout atis pwofesyonèl, antreprenè ak jounalis sektè kiltirèl la reflechi sou kòman zèv atistik yo ka kontribiye a chanjman sosyal nan peyi nou avèk psikològ Guerda Nicolas, chantè-konpozitè BIC, sineyas Arnold Antonin ak Farah Lario ki se yon estratèj nan kominikasyon e yon òganizatè kominotè. Konferans lan gratis. Anrejistre kounye a sou telarmanagementgroup.com. Se THELAR managementgroup.com oubyen rele 786 565 85 15.